Alò, fò m di nou, Jordany Joseph, nou konn tout gwo eksplwa misye fè nan Tropicana. Jordany Joseph, Radyo Baz la, Mizik Dipo ak Eksplozyon AM ap prezante w plak sa pou tout sa ou fè pou Konpa Dirèk, pou tout plezi ou mete nan kè moun, pou tout lajwa ou pote pou moun ki renmen Konpa Dirèk. Mwen di tout moun ki la mèsi e bonswa. Apa nou pa reponn? Mèsi bokou. Ok, kounye a m tande nou. E ke sa fè m plezi jodi a pou m kapab wè tout ansyen moun mwen yo, ni sa ki de jenerasyon sa a. M byen kontan anpil ki pa t konnen m, men ki aswè a ki konnen m. Sa fè m plezi paske franchman, moun Miami, m renmen nou anpil. E tout sa, nou konnen kote m soti. Nou konnen se nan Tropicana. E pou sela, m ta mande nou pou nou bat yon gwo bravo pou Tropicana. Mèsi. Jodi a la, si m la, se gras a yon staff ke se Bazil ki mennen m la aswè a. M di Bazil mèsi anpil e m ap mande nou pou nou bat yon gwo bravo pou Bazil. Mèsi. Bazil, li gen yon plan. Plan li genyen an, se pou l fè rekonèt tout mizisyen ayisyen ki fin kouwone e jodi a yo vle ke ki vle fè tout moun sa yo rekonèt yo. Se sa k fè aswè a la Bazil pran m pou m kapab vini, pou m kapab fè nou rekonèt mwen. M kontan. M tande tout moun k ap pale, pase mizik Tropicana chante. Men, siman, siman gen anpil moun ki ta renmen m chante aswè a. Ebyen bon, trè byen, byen kontan. Sa nou ta renmen m chante pou nou aswè a? Les gens du Nord. Ebyen non, m pap chante. Paske nou pap kontan. Les gens du Nord. Se pou tout moun ki la aswè a, ki renmen Tropicana e ki renmen les gens du Nord, ki renmen Jordany. Mèsi. Mèsi. Les gens du Nord ont dans les yeux le bleu qui manque à leur décor. Les gens du Nord ont dans le cœur le soleil qu'ils n'ont pas dehors. Les gens du Nord ouvrent toujours la porte à ceux qui ont souffert. Les gens du Nord n'oublient pas qu'ils ont vécu des années d'enfer. Si leurs maisons sont habillées, c'est par souci d'égalité. Et les péniches, pauvres ou riches, portent le fruit de leurs efforts. Les gens du Nord courbent le dos lorsque le vent souffle trop fort. Les gens du Nord se lèvent tôt car de là dépend tout leur sort. À l'horizon de la campagne, si le charbon qui est montagne, les rues des villes dorment tranquilles, la pluie tombant sur les pavés. Les gens du Nord ont dans les yeux le bleu qui manque à leur décor. Les gens du Nord ont dans le cœur. Le soleil qu'ils n'ont pas dehors. Mèsi, mèsi. Mèsi. Sa fè m plezi, sa fè m plezi. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. Rosie, jan w te renmen, ou te di mwen ou pa t ap kite. Koulye a, mwen jwenn yon lòt, ou renmen pase m, epi ou lage mwen. Ou fin mete m nan tray, w ape gade m, w ap kwaze mwen. Lè w fè yon krim konsa, Bondye la pou l ka jije. Rosie, tanpri cheri, m ap kouri vini sove. Ay, Bondye ap rele, ou va jwe, chante. Vini non, vini non, retire m atè. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. Kontan, kontan, kontan. Sa vrèman, mwen fè pa pou sa ankò, paske Bazil, mèsi. Vin la fè pou yo avèk mwen. Bazil e tout staff la, mèsi. Epi Gadonè, Gadonè. N ap chante yon lòt jan. Tann doulè w sa pral. Bon, n ap rete la. Mezanmi, ki kote ke m rankontre Jordany premye fwa, se te Gwadloup. E se mizik sa ke nou te chante. Depi lè sa, m pa janm wè Jordany. Alò, mezanmi, au nom de Tabou Combo, au nom de moi-même, m ta mande nou bat yon gwo bravo pou ce monsieur. Merci beaucoup. N'oublie pas, c'est le pionnier de la musique haïtienne. Il faut le saluer très fort. Mesdames et messieurs, c'était Jordan Joseph. Légende vivante. N ap mande mizisyen Tabou Combo yo.